Sa va louwe, sa va louwe tout moun, sa va louwe, nou salye tout moun, tout moun nèt. E gen moun ki abitye a vokal la, e gen moun ki abitye a vizaj la osi, gen moun ki abitye a vizaj la, ki pa abitye a vokal la. Se Mèt Kalfou, Janbe Malè, sèvitè lakou manman Dantò nan vil Gonayiv, nan seksyon Mawoz. Mwen la, mwen la pou yon rezon byen detèmine, paske gen yon maladi ki kòmanse ouvri nan peyi a. Nou menm kòm oungan Danti, nou wè fòk nou vin bay konesans pa nou pou nou kapab sove plis moun ki deja atrape maladi sa, ki se gratèl la, paske l ap frape Sidès la anpil, moun Lagonav ap rele de maladi sa. M panse ke kòm yon medsen tradisyonèl, yon sèvitè k ap itilize fèy, e se nan fèy la nou kwè, m wè se avèk anpil plezi pou m la a, pou m pataje konesans mwen, e kòman nou kapab jwenn tretman ak maladi sa pi rapid. M ap di anpil moun, se pa kout poud, se pa kout poud, gen anpil moun ki fè wout kay oungan manbo, ki di se nan kout poud ke yo pran, y al nan tretman, lakay oungan, lakay manbo, se pa kout poud li ye moun yo, se yon gratèl, yon gratèl ki deyò a, se pa kout poud. Paske gen anpil moun ki deja fè wout kay oungan, manbo, yo panse se yon kout poud yo pran, yon kout poud malfektè swa tann pou yo, oubyen malfektè ba yo, yo oblije pran wout kay oungan manbo pou yo chache tretman. Sepandan, moun ki pran wout kay oungan manbo pou yo jwenn tretman an, menm si se pa kout poud ke l ye, depi oungan se oungan l ye, l ap trete l kanmenm. Kisa m vin di? Gratèl la, li gen 2 etap ladan l. Moun nan gen dwa kòmanse ap grate, se boul k ap leve men l poko fè maleng. Lè w wè se gratèl la kòmanse pran moun nan, men l poko fè maleng, ou gen dwa pa kite l rive nan nivo sa a, ou kòmanse fè tretman pou timoun nan oubyen pou moun nan ki pran maladi sa a. Kisa l ye? Gon fèy yo rele lila. Lila, yo plis jwenn non sa a nan Sidès, men Latibonit nou rele l fèy lim. Ou pran fèy lim lan, ou pran fèy koton, ou pran fèy asowosi, ok, ou pran fèy asowosi, ou pran fèy sitwon, ou pran fèy zoranj si. Fèy zoranj si, sitwon, koton, lila, asowosi. Ou rache yo nan branch ke yo ye a. Ou fwote l, ou mete l bouyi. Lè l fin byen bouyi, ou desann beny sa. Lè w fin desann beny lan, kounye a w pral prepare yon dite. Dite a kisa w ap prepare l? Se lay, sitwon, jenjanm. Lay, sitwon, jenjanm. Kounye a dite a, l ap bouyi. Pandan dite a ap bouyi, kounye a ou pral tcheke dlo a pou wè nan ki mezi moun nan ka benyen avè l. Depi l bon pou benyen, kounye a w ap pran yon bout savon lave, ou pral benyen moun sa de la tèt o pye. Byen benyen. Bout savon ke w benyen avè l la, w ap tou kite l atè a. Pa itilize avè l ankò. Lè w fin benyen moun nan, pa esiye kò l. Kounye a w ap pran dite a ke w te prepare a, w ap ba l bwè. W ap fè beny sa pou li chak 3 jou. Sètadi, si w fè l yon jou lendi, mèkredi w ap refè l ankò. W ap refè l ankò. Men pa mete lòt dlo sou li. Dite a, w ap fè l chak jou pou li. Pandan w ap manyen kò a pa deyò, w ap manyen l anndan osi. Sa se pou moun, sa se pou moun ki gen gratèl la ki poko fè maleng. Men lè gratèl la fè maleng li leve nan tèt moun nan tout kote se maleng, lè w fin fè beny sa pou li, gen yon fèy yo rele geritout. Gen yon fèy ke yo rele geritout, kounye a w pral itilize geritout la. W ap pran geritout la, w ap pile li, w ap mete l sèch, kounye a lè l fin sèch, w ap brile l. Lè w fin brile l, w ap melanje l avèk yon ti lwil maskriti, ok, ou ka pran yon ti koton kounye a pou tape nan lwil sa a, pou ka pase kote ki gen maleng lan sou moun nan. Yon fèy yo rele fèy geritout. Geritout. Si w poko konnen l, m pral fè w fè konesans avè l. Mèt Kalfou. An nou swiv. Ou wè fèy sa a? E ban m kanpe l byen, li rele geritout. Fèy sa a rele fèy geritout. Nou deja wè non an, geritout. Wè la, m te konn al dèyè l nan gran bwa. Kounye a m plante l, m mete l nan yon ti po, m plante l lakay mwen. Kounye a lè l kòmanse gran, kounye a m pral mete l nan tè. La, se nan yon ti po ke l ye pou m ka genyen nan lakou manman Dantò a. Fèy sa rele fèy geritout. Geritout. Kounye a, N ap kontinye. Lè w pran geritout la, ou pile l, ou mete l sèch. Lè l fin sèch, ou brile l. Lè w fin brile l, ou melanje l avèk lwil maskreti. Lè w fin melanje l ak lwil maskreti a, tout kote ki gen maleng yo, lè w fin benyen moun nan, tout kote ki gen maleng yo, w ap pran yon ti koton tape nan lwil la, epi w ap mete nan maleng lan. M panse, okout semèn nan, w ap wè gen yon chanjman ki fèt pou moun ki gen gratèl yo. E w wè geritout la? Geritout la, gwo fèy, gwo toto fèy, li rele geritout. M deja montre nou. Se Mèt Kalfou, Janbe Malè, se yon ti konesans ke m te genyen, ke lwa yo ban m nan djakout mwen, m t ap pataje ansanm avèk nou, sou gratèl la k ap kraze peyi a, ki kòmanse ouvè sou peyi a. M panse nou se vodouyizan, n ap frape maladi sa yo. Kit se maladi natirèl, kit se maladi sinatirèl, nou se vodouyizan, nou se lavi, nou se lespwa. Se nou k fòs peyi a. Ayibobo Savaloure, depi sou tè Dayiti pou rive nan Ginen. Yon houngan danti ki t ap pale avè w. Mèt Kalfou, sèvitè Lakou Manman Dantò nan Gonayiv. Bon jounen pou nou tout.